Voye w la Blackson, epi se kounya w resi vini? Poko, e timoun ou m ye min. E sa fè m pa renmen mande moun sèvis. Si m te wè nan je m, m pa t avèg. Te kwè se mwen ki ta pral achte afè m. Pwochèn fwa m p ap voye w ankò non. M te gon bòl la. Ok. Ban m detache l pou ou. Ou pa byen mande m sèvis. Ou pa byen mande m sèvis sa. Ou pa mezi rete non. Ret la non. M p ap ka ba ou non. M p ap ka ba ou vre. M manje m grangou. Ou pa mezi mande m. Ou mèt ale wi kote ou la. An, apa w ale. E pou te rete. E pou te rete. Ou pa mezi mande m. Sa m ap manje pou m ba ou ladan. Gade kòman w ale, di manman w pou mwen, m ap pase wè l pita, tande. Tèt yo visye. E pa janm grangou. Pa janm grangou. Pa janm anyen. Sa moun nan, sa w ap manje pou bay moun nan, pou bay moun nan ti kal ladan l, pou ba l mòso, fò sesi, fò sela. Jiskilè mwen m ap resi pran ti gwosè? Jiskilè m ap resi pran ti gwosè? Alò, si m te wè nan je m, se mwen ki ta pral achte afè m. Sa w tande a la ka rayi m nèt. Ki ka rayi m nèt. Ka rayi m nèt. Ka rayi m nèt. N ap fè yon bagay. Mwen menm, pou m ap viv konsa nan yon sitiyasyon, chak sa m genyen, pou m oblije ap bay moun manje, chak sa m genyen, m ap bay moun manje. Kote, bon, jiskilè m ap resi pran yon ti gwosè? Oh! Kiyès ki mete wòch la nan bagay la la? Blackson, m ap touye w, m ap touye w.